are, we are, we are. Yes, we are. We are, we are, we are. Dezi Family. Hello Bonjou bonswa Kòman nou ye? Ka wè Nou anfòm cheri Trè anfòm Nou trè byen Tout moun trè byen Jimo yo anfòm Zaël anfòm Dezi Family an sipèb fòm Avèk gras Bondye Nou salye w cheri. Kòman nou ye moun yo mwen salye nou Nou pote yon bèl ti videyo pou ou ankò Kòm nou toujou di nou de tanzantan nap jwenn yon bagay diferan sou chanèl la ebyen nou pote yon lòt videyo pou ou rete tann pa ale non pou ka gade kisa nou pote pou ou jodi a. Nou tounen back. So, sa nou pral pote pou ou an se yon sijè biblik. Ok? Mwen menm m gen pwen pa m fè pase, madanm mwen gen pwen pa l pou l fè pase. So, rete konekte, sijè a kisa l ye? Se, èske ou panse yon jèn kretyen ka nan relasyon, yon relasyon, se e pa amikal, relasyon mennaj, tankou antre mennaj, èske moun sa yo ka fòme yon, antre nan yon relasyon ansanm, yo ta menm arive marye? Yon jèn kretyen ak yon jèn payen, jan yo toujou di l. Di n sa nou panse nan kòmantè anba. Nou menm nou pral pale de sa, epi ou menm wa di nou sa nou panse de opinyon pa nou. Ok, konn sa nou la, men sèlman bay opinyon pa w. San oken, kòman m ka di sa, zizani, oken vye koze, ou konprann, n ap fè ak respè. Ok, guys, rete branche. B, kòman, w ap pale avan oubyen m ap pale avan? Toujou konnen. Ou renmen pale avan. Ou toujou renmen ban m pale avan epi m pa gen pwoblèm pou m pale avan. Ah wi cheri, lage. Ok. Opinyon pa m. Opinyon pa m wi. Sa m panse mwen menm. Nou konnen pou moun ki konnen labib yo, pou moun ki toujou ale legliz yo, pou kretyen yo, nou toujou konnen Bib la di pa gen rapò antre tenèb e limyè. Men pou mwen menm, m pa di non, m pa di wi. Sa depan de jan sa fèt la. Tankou pou mwen menm, si m ta di ok gen yon moun, ok gen yon payen ki renmen m. Ok moun nan pale avè m, fè m konnen li renmen m, men m konnen se pa yon moun k ap sèvi Bondye li ye, se yon payen. M ap try konnya la, m ap eseye pou m pran li, pou m fè li vin jwenn mwen. Paske m konnen se chemen kote m ye a ki pi bon. M ka konprann ou ka kwè nan sa ou kwè, tout moun kwè nan sa yo konnen, men mwen menm, m konnen pa m nan se li menm ki pi bon. Kounya la m ap try pou m pran w, pou m fè w antre kote m ye a. M gentan konnen se pa yon bagay k ap fèt fasil, tankou m just mete men sou w, m di ok, konvèti, bagay sa yo. Depi menm kote m ta pran w, m ta wè ou ta fè l, m ap gentan konnen se paske ou vle just vini renmen avè m oubyen vin fè yon bagay epi pou w ale. M gentan konnen pa gen anyen ki t ap fèt fasil. Pa gen yon bon bagay pou w te gentan fè l fasil konsa. M ap pale avè w, tanzantan n ap pale, m ap pale, tanzantan m ap vini, m ap vini sou ou, m ap vini de tanzantan pou m gade, pou m gade, pou m gade, èske vre yon lè w ap kite kote ou ye a. Paske gen moun ki tèlman kwè pa gen Bondye vre, gen moun konsa, yo pa janm konnen si gen yon èt siprèm. Men mwen menm, m kwè ladan l anpil paske lè w ap gade kòman w ap viv, fò w ta gentan konnen se pa yon bagay konsa konsa li ye. Si w ta gen bon sans ou. Epi, m ap pran w, tanzantan m ap pale avè w sou sa, m ap pale avè w sou sa. M poko ap renmen avè w, m p ap ba w manti, m p ap renmen avè w deja. M ap eseye pale avè w sou sa pou m gade pou m wè si yon lè ou ta ka kite kote ou ye a. Tanzantan, m ap gade pou m wè èske w ap vini, èske ou vle vini, èske ou deside vre. M ap gade pou m wè èske se pa pou renmen an w ap fè sa. M pa ta vle tankou se pou renmen an pou sa ta fèt paske pafwa moun yo fè sa anpil lè ou di yo si w renmen m vre vin legliz. Dimanch maten m vini vin legliz la. Ou di vin di vin legliz. Epi ou menm menm ki wè moun nan vin legliz la. Ou di moun nan vin legliz. Li genlè renmen m vre wi. Pase m di vin legliz, li vin legliz. Epi pase wè vin legliz, ou renmen avè l. Sa se yon erè total. Erè, erè total. Paske erè total. Li pa t ap janm kouri vini vit, vit, vit konsa vre. Li gen dwa vini, li vin legliz, paske li vin legliz, li vin legliz, men pa panse se paske, se paske li renmen w pou l rete avè w ki fè li vin legliz la. M pa di sa pa ka fèt non, men m pa t ap kouri al renmen avè li paske li vin legliz la. Epi, nou la, nou la, nou la, pou jiskaske m wè vre nan ou menm, aprè yon bon ti tan, ap pale avè w, ap pale w de Bondye, ap preche w, epi lè m vin wè tout bon vre aprè yon nonb de tan, ou kite kote w te ye a nèt, epi nan mwen menm m gade vre, nan ou menm wi, ou kite kote w te ye a, pou w vin sèvi Bondye. Kounya la, m ap degaje m pou nou ka renmen, nou renmen, nou renmen. Men afè pou m just tankou ale deyò ak pou yon moun ki pa konvèti, just ale renmen avè fè tout bagay la, mwen menm m pa t ap fè sa. M pa t ap fè sa. Si tankou ou pa ta vle kite deyò a pou rantre legliz menm jan avè m pou fè yon bon konvèsyon pou nou renmen, m pa t ap renmen avè w konsa, konsa, konsa. Sa se opinyon pa m. Sa se opinyon pa madanm mwen, nou tande sa l di. Madanm mwen di, yon jèn payen, yon jèn kretyen, pa ta sipoze antre nan yon relasyon san jèn payen an pa vin jwenn jèn kretyèn nan. Oubyen tou, si jèn kretyèn nan pa jwenn jèn payen an, otomatikman w pa jwenn payen an san li pa kretyen, ou vin tankou se yon payen tou. Konsa m konsidere l. Se mwen menm ki konsidere l konsa. Yeah, so nou tande tout sa madanm mwen di. E ke pa bliye ankò, ou sou chanèl The Z Family, pa bliye pou subscribe, kòmante, like, di sa w panse ou menm tou. Èske yon jèn payen ka renmen avèk yon jèn kretyen? Sa w panse de sa? Fè nou konnen kisa w panse anba nan kòmantè a. So, pou mwen menm, m ka fin di m pa wè pwoblèm nan. Men, èske lè w fin renmen avèk moun sa a, èske l ap dakò vin jwenn ou anndan legliz? Mwen menm etanke yon jèn kretyen m ye, m pa ta di pou jèn payen al jwenn, jèn kretyen an, I mean, al jwenn jèn payen an non. But se ou menm, limyè, depi se limyè w ye, depi yon kote, ou sipoze klere. Paske nou menm kretyen, nou se limyè mond lan, nou se sèl mond lan. Se nou ki la pou nou klere sa k nan fènwa a, ou mennen yo, ramne yo, ou konprann, mennen yo vini nan limyè, ebyen ba yo, bay, montre yo vrè gou lavi, kòm etanke sèl, bay lavi a sans, fè yo wè kisa ki genyen andedan an pou yo vini. Bon, anpil fwa, nou menm nou manke enfliyan, nou menm jèn kretyen nou manke enfliyan. Paske menm sa l ap fè a ou fè l tou. Menm sa l ap pale de li a, sa li pran plezi l ap fè a, ou menm ou fè l tou. Ou konprann? Mwen menm m pa di m pèfèk, ou konprann? M pa di m pèfèk. So, nou tout nou fè erè tou. Men se lè w demere nan bagay la, se lè sa ki pwoblèm nan. Moun nan gen dwa te konn wè w ladan yon lè, yon lè m te ansanm avè w, but kounye a nou pa menm bagay ankò. E fò w fè, fò w wè, fò moun nan wè chanjman lakay ou. E si moun nan pa wè chanjman lakay ou, li menm li p ap aksepte chanje. Ou konprann sa m vle di nou an? So, mwen menm, m pa wè l yon pwoblèm pou yon jèn kretyen renmen avèk yon jèn payen. Afòs ke ou ka enfliyanse moun nan pou l vin jwenn ou kote w ye a. Tande byen wi. M pa kont sa. Afòs ke ou ka enfliyanse moun nan, si w santi w gen ase matirite nan levanjil pou mennen moun nan vin jwenn ou andedan legliz. Se konsa m wè l. Men aprè a tout sa madanm yo fè a, madanm mwen di yo, m pa kont yo, yo tout se bòn ide yo ye, m pa gen okenn pwoblèm avè yo, sèlman mwen menm se konsa m wè l. Ou renmen moun nan, e ou santi vrèman ke ou gen yon santiman pou moun nan ki fò, ale. Men ak kondisyon ke moun sa a, ou ka mennen nan levanjil. Men pa ale tou epi al livre w nan tout plezi banbòch lemonn, aprè ou panse ou pral mennen moun sa a vini. Si moun nan, anpil, anpil moun, fò moun nan vrèman renmen w. Lè l fin pran tout plezi ansanm avè w, pou li gen menm, menm lanmou, menm pasyon. Ou konprann m ka di sa? Menm anvi li genyen pou ou a, fò moun sa a, si fò li vrèman renmen w pou li genyen. Aprè, ou fin fè yon ta de choz ansanm avèk moun nan, gen moun depi ou fin, gen de seri de moman ou pase ansanm avèk moun nan, ou pa menm menm valè a nan je l ankò, li gentan santi ou pa anyen devan je l ankò. Fò moun nan ta byen renmen w, se sa fè m di w, fò pran anpil prekosyon nan sa. Sa vle di, m pa di al just livre kò w, pran plezi w, ok, ou gen bagay paske w renmen moun nan. Fò m sonje sa m te di w. make sure ke ou ka pran moun sa ou mennen l andedan legliz, mennen l avan fè tout bagay, mennen l a la konvèsyon, ou konprann? Aksepte di moun nan wi, bay moun nan yon asirans ke li pap pèd ou. Se sa moun nan bezwen, moun nan bezwen yon konfyans, fè moun nan kwè w, se sa m panse. Ou konprann sa m di w la? So, mwen menm se sa m panse, sa se opinyon pa m. Ou konprann sa m di w la? Nou pa vle kenbe sijè a twò long. Si w gen kesyon, oubyen ou gen yon bagay ou vle di, ou di l nan kòmantè a. Epi, si w bezwen pou nou fè yon videyo sou repons lan ou ban nou an, di nou sa. Di w bezwen tèl videyo sou li, tèl bagay, epi n ap vini, n ap kontinye ansanm avèk sijè biblik yo. Pase yo, se sijè ki vas yo ye anpil. Si n ap pran tan pou nou pale de yo, se bagay k ap dire nenpòt inèdtan, ou konprann, pou fè yo. But nou vle fè yo konsa. An pwogresyon, ou menm ou gen kesyon poze, epi n ap kontinye konsa. Madanm, ou pa gen yon t ap di? Sa m te ka di sou sa ou di a, mwen menm m panse, si tankou ou menm ou renmen avèk moun nan, ou di wi ou ka renmen avèk moun nan afòs ke ou ka rale li vin jwenn ou. Yep. Pou mwen menm, sa fèt wi, men m gentan wè depi ou gentan renmen avèk moun nan, san li poko menm konvèti a, li poko menm vin jwenn ou an, m gentan panse tankou se yon fòs li gentan genyen sou ou paske li rale ou vin jwenn li, aprè pou li menm pou l antre vin jwenn ou kote pou nou de a retounen kote nou ye a. Se mwen menm, se sa m panse. Paske m panse m pa t ap janm, janm, janm al jwenn moun nan san ke m pa gentan rale li vin, menm si li p ap, m te di sa, menm si li p ap vini la menm, l ap pran tan, men m ap eseye rale l vini avan m al jwenn li, se lè m wè li kòmanse gen ti chanjman lakay li, se lè sa m ka di wi, m ap renmen avè l paske m gentan wè la, m gentan enfliyanse l, m gentan wè m gen fòs sou li, m ka rale l vini la. Men, tout tan m poko wè okenn chanjman lakay li, li toujou rete sa l ap fè a, li kwè ladan, m p ap ba w manti, m pa t ap ale paske m gentan wè se li menm ki gentan rale m la. L ap ay pran m anpil tan kounya pou m pran li, pou nou toulede a, pou nou retounen la. M pa kont opinyon w. M tande, so sa vle di bagay yo p ap janm tonbe an akò. Sa vle di se sa k fè nou bezwen kòmantè pa w, di nou menm, di nou kisa w panse. So, pou yon lòt bagay ankò, etanke jèn kretyen, m panse lè w ap chwazi, Li ta enpòtan anpil ou sipoze met Bondye avan. Met Bondye devan nan tout bagay. Mande Bondye pou l ede w chwazi. Mande Bondye yon direksyon. Lè w wè moun nan vreman vre, ou santi kè w fè, oubyen moun nan wè w, moun nan kole nan kò w, fè yon priyè, pale ak Bondye. Mwen se sa m panse. Mwen menm m pa t fè l pou byen di nou, mwen m pa t fè l lè m t ap chwazi lè m ak madanm mwen, men m vin rive nan yon moman. M te vin rive nan yon moman m fè yon deklarasyon. Paske m gen yon moman ki te travèse mwen menm avèk madanm mwen nan lè pandan nou nan renmen. Epi m te deklare sa, m di Bondye, vrèman vre, si se fi sa ki madanm mwen, si se li menm ou vle pou mwen, fè l madanm mwen. Ou konprann? M di Bondye, si se fi sa a ki pou madanm mwen, fè l madanm mwen. M te fè deklarasyon an. Ou konprann? Sa vle di m pa bezwen antre nan sa kote pou m pote tout bagay sa, m al pale de tout bagay sa yo, m konnen, m panse ka pran m anpil tan. But m te rive nan yon moman m di sa, e vrèman vre, m ret a madanm mwen. Anpil tan pa t pase vre, epi aprè sa madanm mwen vin ansent. Li vin ansent, malgre nou te nan fònikasyon, nou te nan peche wi. Nou te nan peche, sa pa vle di ou pa ka fè peche si w yon kretyen. Men lè w fè peche a anpil, ou rete nan peche, ou ap fè l over and over, w ap mande padon pou li, sa vin tounen yon inikite pou ou, peche sa ou pa ka kite l fasil konsa. Se yon peche pou avili. W ale, se temwanye ou pral temwanye, ou avili peche a. E depi w pa avili peche sa, se yon inikite yo pa avili, li difisil pou soti nan lavi w. Fò w deklare a viv vwa di men tèl peche ka ban m pwoblèm. Depi w avili konsa, ou gen chans pou kite fè peche sa, li pa pou inikite nan lavi w. Li bon, nou ka tonbe, etanke kretyen w tonbe. Men se leve a. Depi w kapab leve, sa vle di ou gen chans pou fè yon bon kretyen nan lavi w. Men se lè w tonbe w rete menm nan. Sa vle di ou santi Lespri Bondye a elwanye w, sa se yon pwoblèm li ye. Ok? Ok, sa m te ka add mwen menm lè m te renmen ansanm avèk mari m, nou konnen m lage videyo deja kote li menm menm li menm li di li te yon ti landeng. Sa vle di, lè tankou mwen menm mwen di nou m te vin, nou te vin stop tout bagay nou konnen ki ka anpeche nou sèvi Bondye byen etanke de jèn, mwen menm m te vin stop vrèman stop, men mwen menm mari m mwen pa t ka konprann mwen, m te vrèman strik sou desizyon m. Epi lè m vin wè li menm, li pa vle rete, epi m t ap soti legliz konsa, m te nan machin avèk marenn mwen, avèk yon kouzin mwen. Epi pandan m nan machin nan, m di konsa, tout sa yo nou t ap fè deja, nou te di nou kite yo paske mwen, pou mwen menm m te santi li pa t bon pou mwen pandan m ap fè tout bagay nan legliz mwen epi pou m ap fè bagay Bondye kont. Epi malgre nou poko prè pou nou marye, m di, Senyè, nou poko prè pou nou marye vre. Men m pa vle pou m retounen nan peche sa epi pou m ap demere ladan. Epi m di sa, kouzin mwen te nan machin nan, marenn mwen te nan machin nan, m di, si Bondye ta wè pou m tounen nan fònikasyon ankò, se pou m tou ansent. M te di sa. M di, jou Bondye ta wè m retounen nan fònikasyon an ankò, si m ta rive tonbe ankò, pandan m te ladan, m eseye kanpe ba, si pou m ta retounen ladan ankò, se pou m tou ansent malgre mwen pa prè pou m fè yon timoun, mwen poko prè pou m marye, men ke m tou ansent paske se sèl ansent lan ki kapab retire m nan fònikasyon, paske nou potko prè pa gen anyen ki pral di ok be, si pou nou stop bay sa, an nou marye, nou potko prè pou sa, m gentan konnen si m te vini devan li avèk sa, li pa t ap dakò paske ni li menm ni mwen menm nou pa t prè pou sa. Men m gentan wè se sèl on ansent ki ka retire m ladan m just di Bondye fè sa. Epi vrèman vre, lè nou fin stop tout bagay, anpil mwa ap pase, menm jou, menm jou, menm jou, menm jou nou retounen nan fònikasyon ankò a, epi m tou ansent. M tou ansent Zayèl. M tou ansent, m tou ansent. Sa se te vrèman yon sezisman. E sa se yon eksperyans, se pa sèlman eksperyans sa, e sa se yon eksperyans mwen te fè avèk Bondye. Se tankou, aprè sa m priye, m di, genlè lè m priye Bondye tande m vrèman vre, paske m wè sa m te di a, li fèt jan m te vle a. Yeah, se apa de eksperyans sa yo, ou ka konnen vrèman vre Bondye egziste. Paske gen de seri de bagay ou deklare, epi l fèt jan w fèt la, ou mande Bondye pou l fè l, epi l fèt. Ale, tout sa yo se prèv ke montre w ke Bondye egziste. E lavi m deja, m pou m di nou byen, lavi m deja se yon mirak, se yon prèv ke Bondye egziste. Sa a pa gen manti ladan l. Egzistans mwen sou tè, mwen menm se sa, mwen m di sa, m deklare l, wi, Bondye egziste. So, pa bliye sijè a kisa l te ye, nou fè, se konsa si n ap pale, nou ap toujou gen ti rale mennen vini n ap fè nan seri de lòt ti bagay ki akote. So, pou nou, se sa k fè ou wè nou pale de seri de lòt ti bagay, eksperyans nou fè nan lavi nou, nou vin avè yo. So, vrè sijè a se, èske yon jèn payen ka renmen avèk yon jèn kretyen? Ou konprann? Èske yon jèn payen ka renmen avèk yon jèn kretyen? Nou gentan bay opinyon nou devan deja, ou menm ki k ap kontinye gade videyo a, di nou kisa w panse. Men, pou nou te kore sa nou vin avè l la, mwen menm, pou m byen di w, pou konklizyon pa m, m panse, jan m te di madanm mwen, ke yon jèn kretyen ka renmen ak yon jèn payen, afòs ke ou konnen nan ou menm, ou ka mennen moun nan vini. E li menm li di konsa, li t ap swiv moun nan avan, bat pou li mennen moun nan vini avan l antre nan yon bagay avè l. Bon, nou menm nou pral li yon pasaj biblik pou nou moutre w ke kote Bib la defann sa, li di w pa gen rapò, eskize m, li di pa gen rapò antre tenèb e limyè. Nou gentan konnen se tenèb la se jèn payen an, limyè a se sa k ap sèvi Bondye yo. Depi w se nan Bondye, se yon vrè kretyen w ye, ou se yon limyè. Ou konprann sa m di w la? W ap mache, w ap briye. Ou sipoze, depi w ap mache, depi w ap mache, ou sipoze wè sa w ye a. Se konsa l sipoze ye. Malgre anpil nou menm, nou n ap tatonnen nan levanjil, nou pa fè levanjil kòm jan nou sipoze fè l la, men se konsa l dwe ye. So, n ap fè efò kanmenm, ou konprann? Li pi bon ke w ap fè efò olye w pa sou anyen menm. So, bae, èske w ap li pasaj la pou nou? Ou vle m li pito? Oh cheri, fi yo toujou gen pi bèl vwa lè y ap li. Lage pou nou, w ap bay referans lan, nòmal n ap ekri l pou ou, epi ou menm ou ka tcheke l pou kò w. Se 2 Korentyen 6, vèsè 14. Tit lan di, Pran prekosyon nou ak moun ki pa kwè. Pran prekosyon nou ak moun ki pa kwè. Sa se ou menm k ap sèvi Bondye pou pran prekosyon avèk moun ki pa kwè nan Bondye. And vèsè a di, Pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Se pa sosyete konsa ki bon pou nou. Ki jan nou ta vle wè sa pou bagay ki bon, bagay ki dwat, pou bagay ki bon, bagay ki dwat mele ak bagay ki mal? Ki jan pou limyè ta ka mache ak fènwa? M vle reli l pou nou ankò. 2 Korentyen 6, vèsè 14. Pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Se pa sosyete konsa ki bon pou nou. Kijan nou ta vle wè sa pou bagay ki bon, bagay ki dwat, mele ak bagay ki mal? Kijan pou limyè ta ka mache ak fènwa? Nou tande? So, 2 Korentyen 6, vèsè 14, se sa l di. M pa di, pase, kite m di nou byen, Bib la ekri, li te ekri nan yon epòk. Ou konprann sa m di w la? E m kwè moun ki ekri, ki te ekri lèt sa a legliz Korent, se te Pòl. M kwè se Pòl ki ekri liv sa yo, e te voye nan legliz Korent. So, lè l t ap pale, li t ap pale avèk legliz Korent. Men, legliz Korent pa la ankò. Si yo la, m kwè, li la sou yon lòt fòm. Pòl pa la ankò, men pawòl la toujou la. Kounye a, pawòl sa nou pran, nou mete an pratik nou menm, kretyen jounen jodi a. Se tankou pawòl la te ekri pou nou. Sa vle di, m ap mete l nan kontèks li, jan l sipoze ye. Si w se yon jèn kretyen, ou pa ta sipoze nan okenn relasyon entim avèk yon jèn payen. Sa nou pa fè inyorans. Ou nan sosyete ansanm ak moun nan, nou pataje menm travay, nou pataje menm lekòl, nou gen anpil bagay nou pataje. Men lè m di w relasyon entim, pou relasyon entim nan, se yon bagay ki entèdi. Li entèdi, Labib entèdi sa. Ou konprann sa m di nou an? So don't get me wrong, paske m te di m t ap al ak moun nan pou ramne en. Si w gen kapasite pou fè sa, m di sa. Men m pa kontredi sa Labib la di a non. Sa se opinyon pa m wi. M pa add anyen ni m pa retire anyen nan Labib la. Kòm nou menm nou ap viv moun an moun, ou konnen kijan w ka fè sa, ou anplwaye yon teknik ou panse k ap bon pou ou. Men sa madanm mwen di a, se yon bagay wè, sa l di a avèk Labib la, m panse yo match anpil, y ale ansanm. Sa vle di, li ta toujou bon pou mennen moun nan, se tan ke nou pataje menm travay, moun nan toujou lekòl li wè w toujou wè w, oubyen nan katye kote w rete, moun nan toujou wè w, gen de aktivite n ap antrepran, nou antrepran yo ansanm, men moun nan se yon payen li ye, ou se yon kretyen. Nan sans sa a, moun nan, ou ka vin ak moun nan, epi ou ramne moun nan. Epi konsa nou ka vin fini nan yon relasyon entim e moun sa ka mennaj ou, oubyen li ka mari w demen. Pa bliye konpòtman w tou se yonn nan bagay ki ka rale moun nan pi vit vin jwenn ou kote w ye a. Jan ou mennen, jan w ap act, jan w ap fè tout bagay tanke yon kretyen, moun ki sou katye kote w yo toujou ap swiv ou pou yo wè èske nan ou menm vre ou se yon moun k ap sèvi Bondye. Tankou gen yon jan moun nan wè ou ye, menm si ou ta di moun nan vin legliz oubyen ou ta bay moun nan levanjil pou li konvèti, gen yon jan moun nan wè w, menm si w wè li vin legliz, nan li menm se nan jwèt l ap pase w paske nan ou menm li pa wè gen anyen ki pou ta rale l. So nou menm ki se kretyen, eseye aranje konpòtman nou. Mete nou nan yon fason ke depi moun nan wè nou, nou pa menm bezwen pale avèk moun nan, li gentan anvi vin jwenn nou kote nou ye a paske n ap deja montre ke kote nou ye a se la vre ki pi bon plas la. Alright, se tout sa nou te pote pou ou jodi a. E pa bliye abòne a chanèl la, kòmante, like, epi pataje l a yon zanmi, fanmi. Konprann? So, konsa nou p ap manke pa di nou mèsi. So, cheri, m te kontan ou te fè ti pale ansanm avè nou jodi a. E m wè w lage nèt, pa gen pè kamera ankò. E nou di Bondye mèsi li te fè nou la jodi a. So, we are Dezi Family. So, bee, èske w gon dènye pawòl w ap di tou? Pa vrèman, m fin pale. Sèlman n ap remèsye moun yo ki deja abòne avèk chanèl la. E rès moun k ap vini nou deja welcome yo. E mèsi avèk ou menm ki pral fè tout sa ki ap ede nou avanse yo tankou kite yon like pou nou, abòne ak chanèl la, ede nou pataje l epi kite yon kòmantè pou di sa w panse de videyo a. Yes, sijè a. Di m èske ou aksepte yon payen ak yon kretyen renmen, apre sa y a fè sa yo vle fè, oubyen kisa w di? Di nou, di nou yon bagay anba. Epi konsa n ap tounen ak yon lòt videyo pou ou sou menm sijè biblik sa yo, epi n ap enjoy yo ansanm. We are the Z Family, we out. E m konnen sa se travay mwen. Wi m toujou fè ti efò men toujou gon men yon fòs ki kanpe dèyè m k ap rale mwen. Deja mwen ba ou kè mwen. Fè sa ou vle avèk mwen. Tanpri itilize m, men m lonje men m ba ou pran li pou fè sa w vle avèk mwen. Ou menm sèl ki pa janm chanje. Ou menm ki toujou delivre. M pa mande w plis papa kenbe. Oh papa kenbe. Ou menm sèl ki pa janm chanje. Ou menm ki toujou delivre. M ap mande w plis papa kenbe. Oh papa kenbe. Ou menm sèl ki pa janm chanje. Ou menm ki toujou delivre. M ap mande w plis papa kenbe. Oh papa kenbe. Ou menm sèl ki pa janm chanje. Ou menm ki toujou.